Ke m rive senp. Mon cheri, sa m wè la, hein? Sa m wè la? Kisa m wè la? Cheri, e pa sa vre non, se pa sa non cheri. Kòman se pa sa? Kounye a la, ti sa m wè la, sa l ap ka fè pou la? E pa sa cheri, m di w sa w wè a e pa sa. Chet man, chet man. Kounye a la pou jan m travay di, pou jan m travay di, kounye a la avèk sa w al twonpe m kounye a la sou kita ye, kounye a sa, sa l pral fè pou la? Se pa sa w wè a vre, e pa sa non cheri. Se mwen t wè kisa m ta fè w la, se paske m fè sèman di pinga m janm leve men sou fanm, se pa sa m ta fout tèt bòl ou la, m tap tèt bòl ou wi. Ou gen chans tande, ou gen chans. Ou mèt pwofite konsa, men m pa janm atann sa nan ou non, men m pa janm atann sa nan ou. E mwen t wè sa m ta fè l la. Caralho, tá louca! Sa w ko wè la, sa w ko wè? Tout jounen wa wap travay ou pa menm gen tan pou mwen an, ou ko wè anyen la? Cheri, lè mesye rele, lè mesye rele michon nan lè konsa wi. Se fanm nan tèlman anfòm men chè. Alo. Wi, alo, Miza. Kòman w ye cheri? Ou anfòm? Sa gen fèt? Tout bagay byen? Tande non cheri, m gen yon bagay m anvi rakonte w la, m pa konn si sa w ap fè. Menm lè m pa renmen lè w pale konsa cheri. Ah, ok. Ah, dakò cheri. Enben pa gen pwoblèm. Non cheri, nenpòt sa w vle m pran. M dakò. Cheri, nou pa gen pwoblèm a sa. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm. M ap fòse w. M ap rele w ok. Pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Enben ok, dakò. Bye. M pa janm tande kouzen m nan menn. Sa k pase misye? M ba misye yon kòl mwen. Telefòn misye pa janm pa janm pa disponib non menn. Sa k pase jodi a la? M fè yon rive kot misye menn. Humm men ou relax ou la. Ah relax mwen ap gade moun kap pase anba sa ki menm cheri. E wè m wè w chita la e m di banm vin chita bò kote w. Ah Nou fè ti pale. Depi w pa bò kote m m pa pale. Paske se ou k fòse m. Dakò cheri. Dakò. Mèsi anpil. Ou pa lè w fè konsa. Ah m pa sòti non ou konnen. M ap bay mari m love. Non m dakò. Eh depi mari m la, m ap fè mari m wè m fre. Ou konnen depi w pa la m pa pale. Fòk ou bò kote m paske w se bra dwat mwen. Mwen chita pou kò. Ah ou konnen men ou chita. Alo. Talè cheri m ap rele w. Talè. Ki moun sa bebe? Non cheri yon zanmi. On zanmi? Ki zanmi sa? On zanmi m cheri. M ap gentan ba w istwa sa. Ou pa bezwen enkyete w. Oh, ban mwen ban mwen telefòn nan, on zanmi. Non cheri, ou pa bezwen enkyete w. M ap jere sa, ok? W ap jere sa? Cheri, èske w pa konnen mwen menm? Non, m pa la tann. Oh, la, talè w ap rele cheri. Non, jis son fason de pale. Ok, men sa pa vle di son bagay. Non, zanmi. Ki zanmi? Ki jan de zanmi? Se jis on moun m konn pale avè l, men se pa anyen, se jis on zanmi travay mwen ye, pa anyen li ankò cheri. On zanmi travay? Se jis on zanmi travay mwen, se senp anyen ankò. Moun nan jis rele m, pandan se tan m ap pale avè w, m pa oblije ret sou liy avèk on moun pandan m ap pale avè w lan cheri. M dakò bebe. Dakò? M pa swete w fache. Non, m pa swete sa refèt ankò. Non, m swete l pa p repwodui ankò. Dakò. Dakò? Dakò cheri. Dakò bebe. Oh! kouzen. Sa k pase la, kouzen? Sa k ap fèt? Sa w gen menn? Monchè, oh kouzen! Monchè kouzen. Kèk pwoblèm mesye menn. Si m ta pran tan pou m eksplike w istwa sa a menn, se yon istwa terib kouzen. Kisa? Pito w fè yon ti chita menn. Mezanmi kouzen, ou manke mouri wi menn. Monchè menn, monchè istwa a vrèman terib anpil menn. Jan w wè l la konsa menn, jan w wè istwa a menn, se konsa. Bon ok, kisa k pouse w menn w al lakay moun yo menn? Manzè pa t di w li gen mari menn? Monchè, Nou toulède koupab. Men m pa konnen se yon lanmou foli tou. Ou konprann sa m di w lan? Donk, annik, manzè rele m. Men mwen m te bezwen sa, paske m gen plis ke 8 mwa menn depi m pa fonksyone menn. Ou konprann sa m di w lan? Men w pa fonksyone, tande byen menn. Ou wè m oblije ri bagay la. Ou pa fonksyone men se pa madanm pa w baz. Non, m oblije pran chans lan. Ou konprann sa m di w lan? Se chans lan m al tante menn. Epi se konsa, monchè, bon. Bon kounye a kouzen, Si se te nan tèt ou misye te lage kout manchèt sa, kisa w tap fè menn? M pap ba w manti, m kòmanse depale devan misye. Misye tèlman frajil, misye wo, m patnè wo. Mwen monchè, oh, jan wap di m bagay sa la monchè, ou manke m wi menn. Misye ap vin ak ou menn, m kòmanse ap depale menn. M di manzè pat di m ke l gen mari menn. Men ok, bon m di w kouzen. Ou konnen sa w fè a w pat dwe fè l menn. M konn sa menn, m konn sa menn. Ou konnen menn, nèg pa al lakay fanm baz. Yeah. Si w konnen fanm nan gen mari menn, ou pa sipoze al lakay li, imajine w si Si ta, si sa ta rive menn, ou ta gen bezwen, paske m ka eseye konprann menn, paske lanmou pa gen kote l pa antre ilèvrè, lanmou pa gen kote l ka li pa antre, ou ka renmen fanm nan vre, w al, ou ka gon randevou menn, valè entèl ki genyen, ou gen chanm kay menn, ou kite erè sa fèt menn. Ou wè kouzen, m pap ba w manti se pa sa k te nan tèt mwen. M kapab di paske sa k fè, manzè wè manzè, m pap kite manzè menm ditou menn. M pap ba w manti. Paske manzè tèlman nan gou m, tèlman nan po m tou. Monchè franchman men. Men alafen kisa w deside fè men? M pap kite fanm nan. Ou pap kite men? M pap kite. Bon m pap baw manti kouzen, m pap kite men m ap jere yon fason kanmenm pou m jere sa. Monchè kouzen, ou ka mouri kouzen. M konn sa men sa sa m konnen. Ou konn bagay sa gen lanmò ladann, gen anpil moun ki mouri nan bagay sa yo. M konn sa, m konn sa. M ka eseye konprann, lanmou pa gen kote l pa antre, ilèvrè m ka eseye konprann sa men. Men. Fò w fè bagay yo avèk kontwòl baz. Gen anpil fi deyò a baz. M pap dakò al mouri pou yon lòt, pou yon fi non menn. Valè fanm ki gen deyò a. Men m ap mete plis prekosyon jis pou m jere sa paske fò m rekontre avèk fi ankò. Fò m pale avè l pou m konnen kòman n ap jere sa menn. Yo brother, gen plis fi ke gason wi menn. Sou chak 100 fanm, e 10 gason ki genyen wi menn. Sa vle di menn, pou montre w kantite fanm ki gen deyò a, yon nèg pa sipoze al mouri pou tèt yon fanm menn. Trè byento m gen pou m montre w li. Menm ou menm tou ap renmen fi a. Bon m ka eseye konprann baz, li ka bèl se vre frè, li ka bèl men eske nèg sa pral baw legen pou madanm ni baz? Bon sa ka toujou rive, m pa konnen kòman misye pral konsevwa sa paske m konnen bagay la vrèman danje, jan misye reyaji an, misye vrèman vrèman pap ret jwe avèm, men mwen menm mwen pap kite sa. Manzè poko rele w menn? Li poko janm rele m men map tann apèl. Ou pa konn si misye pa tchwe l tou baz, si misye manke tchwe w la patnè. Sof si l mouri sèlman, si manzè mouri. Si manzè pa mouri. Yo, bòdè, gon yon gran egzanp nan lavi a. Yo toujou di konsa, kòk batay avèk fanm. Yo di depi yon nèg gen yon henk bagay sa ou pa janm fini. Sa vle di tout tan ou la, nèg la la, monchè nou gon gè ansanm ki pap janm fini. Cheri, pa m rele w koupe apèl la sou mwen, sa t fè sa? M pa ka tann ankò ou m ap tann. M ap soufri babe. Wi, poukisa w fè sa? Ou m ap tann. M pa ka sipòte ankò, ou m ap tann. Tann tanpri cheri. Enben ok. Madanm mwen t nan eta sa. Pou valè sakrifis m konnen m fè men. Men èske se paske m pa gen tan pou li, dèske m ap travay m pa gen tan ki koz tout reyaksyon sa yo? Paske m pa t atann sa nan madanm mwen menn. Paske nou sot trè lwen menn pou n rive la menn. Èske se paske tou m te pran kòb li m al gate avèk zanmi m yo ki koz tout sa yo rive m yo? M tèlman sezi, m tèlman sezi. Paske yo toujou di w les apparences sont trompeuses. Madanm mwen. Epi si w wè ti vakabon an, men, ti vakabon antre lakay mwen, men. M konnen anndan kay mwen pa fatige, anndan kay pa fatige pou nèg antre fò m ba w pèmisyon, men. Epi misye m fèk kare nan mouda misye pa gen devan fanm mwen m pa nan rans baz. Ou wè sa t sot pase a e grafiyen m grafiyen l apre sa wè lè m kwaze avè misye tèt bò l pa gen devan madanm mwen m pa nan rans a jèn gason menn. Misye sipoze respekte kay mwen menn. Sa pap fini konsa non menn, sa pap fini menn, ou konprann, sa pap fini menn. Lè m kwaze avè misye, tèt bò l baz, tèt bò l, tèt bò l.